l pa vole. Bèt dòmi nan tout avyon, tout èpòt zèb leve. Epi w kouche yon kote, w ap tande lave men w, rete ak distans sosyal, bouche nen w, ou vin tounen yon zonbi nan lari a, yo vide l nan nen w, epi kounye a la, tout kote n parèt, n ap kore, bishop kore bishop, pwotestan kore pwotestan, pwofesi, pwofesi. Èske w ka preche mirak ankò? Ou pa ka nan preche mirak. Donk, gon menas ak lafwa, gon menas ak lafwa. Epi Bib la di konsa, Jezi di lè m ap retounen, èske m ap jwenn de twa moun ak lafwa? Se kondisyon k ap reyini pou pa gen lafwa ankò. Pou Ayiti soti, li bezwen dèzòm de fwa. Dèzòm de fwa nan palè a. Dèzòm de fwa nan chanm depite a. Dèzòm de fwa nan sena a. Dèzòm de fwa kòm pwofèt dè nasyon. Dèzòm de fwa kòm majistra vil la. Pou lè bagay la grav, pou l reyini moun nan vil la. Pou l remèt peyi a bay Bondye. Nou bezwen dèzòm tou ki sou jenou yo. Lè nèg la santi l mare, li pa bezwen al kay dyab. Epi l mande kibò ki gon pwofèt. Epi pou wè prezidan ap moute, li pral pran priyè nan men pwofèt. Nou rive yon lè pou wayòm Satan tonbe e pou nou genyen batay la. Men gen de miray ki dwe tonbe. E m ap tou di w sa pas. Miray sa yo, yo tonbe deja. Nou menm, nou gen de twa miray. Se pwofetikman pou Bondye lage yo atè. Yon miray satanik. Kèlkeswa moun ki prezidan, fò l prete sèman devan Lisifè avan l adrese nasyon an. Kòman nèg sa ap ka dirije yon peyi san Bondye? Senatè yo desann movèzespri. Sètadi anvan yo antre nan paleman, yo desann movèzespri pou espri antre nan biwo ak yo. Donk, yon nèg ki lejislatè vil ou, epi pou l ap antre nan biwo l pa bak. Donk, le système satanique en Haïti dwe tonbe. Le système mystique en Haïti fò l tonbe. Fò moun ap chache baka nan peyi a, ou pa ka jwenn li. Donk sa se yon sistèm li ye, paske l la lontan. Se des autorités politiques ki mete l. Donk se Bondye ki pou lage l atè. E l kòmanse lage l atè. Pou yon nèg di ke l ap kidnape w, yon nèg di l ap tiye w, lè w mande l kòman l fè, li di w se yon pwen l al pran, e pwen an fè l mache pye atè vre, lapolis pa ka kenbe l. Kiyès ki ba li l? Lisifè ki prepare yon seri dajan k ap prepare yo, yo pa ka arete yo. Pye atè. Tout nèg k ap fè dega nan tout katye popilè yo, se pye atè yo ye, demon k ba yo pouvwa. Nèg yo legliz, nèg yo pa ka dekouvri sa. Nèg yo nan pwotestan, y ap chante sou chè, e nan syèl yo prale, yo pa nan politik, epi yo chak gon ti kanè, yo chak gon ti kanè yon senatè pou y al mande tòl pou legliz la. Ipokrit la tèlman fò, epi dezyèm sistèm ki sipoze tonbe, fò sistèm relijyon an tonbe. Paske tan de la koloni, yo te fè n met ajenou devan de prèt pou n pa fè revolisyon, pou n pran endepandans. Donk, ann Espay ak Lafrans te voye de moun nan relijyon ki pou vin di nou saj. Si n vle al nan syèl, pa goumen ak kolon yo pou n pran endepandans. Sistèm nan kontinye nan relijyon. Sa vle di relijyon yo chita Ozetazini, yo gen inivèsite, yo gen fakilte, yo gen tout bagay. Lè yo rive Ayiti, yo di w pa fè fakilte, pa fè inivèsite, se nan syèl ou prale. Lè w al nan legliz pa yo a, yo gen fakilte, yo gen inivèsite, e peyi a tou ofri yo pou granmesi. Epi yo pote yon levanjil pèpè ba ou. Lè yo vini, pito yo ta ede w kreye yon koperativ pou ede tout moun nan legliz la, yo tou vini a rad yo te mete deja, epi yo pot ba ou. Ou menm menm ou pran l ou ranpli, se yon gras ki sot lòt bò. Donk, relijyon an, li dwe tonbe. Sa se yon lòt sistèm ki dwe tonbe. Sistèm satanik lan, sistèm relijyon an, e twazyèm sistèm. E sistèm relijyon an tèlman frajil. Li tèlman frajil. Si gon batay pou n mennen, se anndan pwotestan li ye. Si gon gwo èlmi ke n genyen, se anndan pwotestan li ye. Paske moun ki kache anndan pwotestan an, anpil pa konvèti. E wòl pa yo, se kraze tout sa Bondye ap fè. Se sa yo rele filtrasyon an, se sa yo rele espyon an. Nou pran nan espyon. Nèg ki pa konn anyen nan levanjil, nèg ki pa janm preche nan levanjil, yo di yo reprezante pwotestan, yo di yo reprezante nou. N ap tann yo nan jou k ap vini la pou yo di yo reprezante m. Wi, m anbasadè Karayib la, m pral tann yo nan rejis yo a, kote yo batize a, m ap tann yo. M pral tann yo pou yo di ki legliz yo mache. M pral tann yo, dezyèm nasyonal men entènasyonal. M ap tann yo. M ap tann yo pou yo di m ke anba chè oblije gen koulèv. M ap tann yo pou yo di m anndan legliz la pou yon sè bay sè men moute. M vle wè pou yon pastè pa ka bay pastè akolad. Se nan syèl nou prale, se pou n kraze divizyon sa yo, se pou legliz yo byen, se pou pastè yo byen, se pou yo mache ansanm. Fòk. Fòk relijyon echwe. Fòk relijyon tonbe. Viv yon legliz modèl. Viv yon legliz transfòmatris. Menm si w tande sa k ap pase a, gen legliz ki dyab pa ka fè dezòd ladan. Menm si w tande sa k ap pase nan peyi a, met dyab la an defi, li konnen gen kote li pa ka antre. M pa di m pi bon pase yo non. M pa di m pi bon pase yo, m pa di legliz pi bon pase legliz. Men gen yon legliz de Filadelfi e legliz Esmirn. Legliz de Lawodise se yon legliz ki pral rejte, yon legliz ki pral tonbe, yon legliz ki p ap ka kanpe. Moun ki te di yo te gen pwisans, se pou yo met pwisans la nan kowona tou. Moun ki te konn leve moun ki kokobe yo, kounye a se pou yo geri kowona. Twazyèm, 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 twazyèm obstak e miray, se politisyen. Depi m piti gen nèg m tande nan politik. Depi m piti. Depi m piti, se nèg sa yo ki nan tèt politik la ki pou pale pou Washington pou mwen. Bon, m ap tann yo pou yo di yo pral pale pou mwen. Bon, mwen biwo m nan Washington nan, m ap tann yo. Fòk rejim ansyen an tonbe. Fòk jenerasyon an kanpe atravè de yon Jozye ki pou kanpe. Katriyèm, katriyèm montay ki dwe tonbe, se kò diplomatik la. Fò yo idantifye si yo zanmi nou. Ou pa ka zanmi m pou wè m pa ka al nan sid, m fè 2, 3 mwa, m gen 5 depatman ki koupe. Ou ka voye yon ti grenn elikoptè pou mwen sèlman. Ou ka sèlman mete yon ti sistèm ki disponib pou sa, k ap sèlman vole anlè a, e yo ba li non. K ap gade tout kote mesye yo ye. Yon sèl jou yo ka triye sa pou nou. Ou di w zanmi m. Donk sistèm sa a gen pou l echwe an Ayiti. Ou gen pou ap chache kò diplomatik ki pou pale pou ou. Youn pa ka pale. Paske tout nan mawon kounye a. Donk wayòm kò diplomatik fini Ayiti. Moun pa kab vin di ou sou kont peyi zanmi. Pa gon mèt zanmi. Se Jezi nou genyen. Se pa zanmi k ap ede nou, se Jezi k ap ede nou. E si zanmi yo te ede nou, non Bondye pa t ap glorifye. Sa vle di, sa k ap rive la, se Bondye ki kite l rive pou moun pa pran glwa nan men li, pou lè lè a rive, pou tout moun leve men anlè, pou yo di se Letènèl ki est Dieu. Donk senkyèm pyebwa ki dwe tonbe. Donk senkyèm pyebwa ki pou tonbe. E senkyèm pyebwa sa a ki pral tonbe a, e tout moun pral sezi. Tout moun pral emi. Tout moun pral di, èske l te posib? Tout moun pral di, èske m kwè pyebwa sa ka tonbe? Se pyebwa de ipokrizi. Sistèm ipokrizi an, se avè l dyab la itilize pou n pa pwisan. Sa m di devan w, m pa di l, m di dèyè w, m pa ka di l devan w. Bondye pral bay yon legliz damou. Yon legliz de mizèrikòd. Yon legliz de militans. Yon legliz dentèsesyon. Yon legliz ki gen yon aksyon pwofetik. Yon legliz ki gen pwofèt. Yon legliz ki gen pastè. Yon legliz ki gen evanjelis. Yon legliz ki gen doktè. Yon legliz ki gen apot ladan. Gen de demon ki pou kanpe nan jou k ap vin la. N ap bezwen kèk apot ki pou frape yo atè. E pou n gen batay la. M ap fini pou m voye yon mesaj nan okazyon gran aktivite sa pou m di lè a rive. Pou n òganize n pou miray pa nou an tonbe. Miray modèl tan pa nou an tonbe. Fòk ekonomi ak finans pa prensipal vizyon an, men l ap eleman kle anndan vizyon Bondye te ban nou an. Legliz Radyo Viktwa, ou sipoze pran nasyon yo, ou sipoze pran pèp yo. Gen pastè Beneklè nan Kanada ki rele m, ki voye yon mesaj pou mwen. Epi li di, alò m jwenn de peyi. Li di, di Radyo Viktwa pou nou. Di l konsa, de nasyon ansanm avèk li. M di, o, kòman? Se de nèg yo ki pa konn pale. Epi yo di yo ale. Non, non. Pwofesè Pyè kanpe, li di, di bòn fèt mwen. Pwofesè Pyè ak tout madanm li. Li di, depi wè m soti, li di, sa l ye. Sa vle di de peyi k ap ekri, alòske w anndan Mibalè, ou sou montay Mibalè. E pa ou k ka fè tèt ou gen valè. Men Bondye leve w pou w ka akonpli yon misyon nan lavi l. Se pou tounen yon radyo k ap transfòme nasyon an. E pou tounen yon radyo k ap geri moun, moun k ap sove moun. Mwen pwofetize sou radyo a. Mwen pwofetize sou radyo a. Tout zam ki leve kont radyo a, tout bouch ki konfese negatif kont radyo a, m deklare se pou yo san zefè. E mwen pwofetize, se pou nou pa janm manke anyen. Nou dwe gen tout sa nou bezwen pou nou avanse nan wayòm nan. Se pou moun soti toupatou pou vin beni. M deklare depi yo antre la a, se pou yo beni. Depi yo antre la a, se pou yo delivre. Depi yo antre la a, se pou chèn nan kase e se pou yo genyen batay la. Wi, m ap tèmine pou m di, m ap tèmine, alelouya, pou m di, alelouya, pou m di, se pou Jezi tounen woche a e se pou l ban nou dlo pou n bwè. Se pou Jezi tounen pyebwa a pou n jwenn fèy nan li pou nou geri. Se pou tout maladi k ap grandi anndan nou pou yo geri. Se pou tout maladi k ap grandi nan sèvo nou geri. Se pou tout kansè k nan matris nou geri. Se pou tout bagay k ap pase nan ren nou geri. Se pou gen moun ki la, ki pwisan, ki terib e k ap avanse. Viv, viv yon rekòt. Viv yon sezon. Viv yon peryòd, Bondye. Wi, miray mwen an tonbe. Miray mwen an tonbe pou m chante. Miray mwen an tonbe pou m pwisan. Miray mwen an tonbe pou m al nan nasyon yo. Miray mwen an tonbe pou m chase demon. Non! Dyab pa ka kenbe vil mwen an ankò. M pral mache sou vil mwen an. M pral pran l nan men dyab. Non, non, non. Ki mele m si m pa gen fanmi avè m? Men m bezwen kretyen avè m. M bezwen sèvitè Bondye avè m. Si gen de zanmi ki te rale men yo nan men m, se pou voye lòt moun vin met men nan men m, pou yo soti avè m. Viv Bondye nan kòmansman an. Piske radyo a rele Radyo Viktwa, ke n jwenn viktwa an viktwa.